Kouman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt ribrik Kreyòl pale, Kreyòl konprann, ki se pwovèb kreyòl. Pwovèb mwen maten an se tèt nèg. Nou souvan itilize mo sa nan lang kreyòl nou an, lè yon bagay chè, lè yon bagay nou pa gen ase lajan pou nou ta achte l, tèlman yo mande chè pou li anpil, nou itilize mo sa pou nou di pwovèb sa, pou nou di ke bagay la chè anpil, nou di se tèt nèg. An nou pran egzanp kounye a nan peyi nou, Ayiti, tout bagay chè anpil, tout bagay. Pa gen anyen nan peyi a ki pa chè. Alò, se yon mo ki itilize anpil kounye a la nan peyi nou, tèt nèg. Si w pral achte yon galon lwil, galon lwil la tèt nèg paske li chè anpil. Si nou pral achte yon, kèlkeswa diri, sak diri, li chè anpil, nou di, mezanmi, diri sa tèt nèg. Nan lang anglè a, pou yo di tèt nèg li menm, li vle di expensive. Tèt nèg vle di expensive an anglè. Alò, nou menm, pou nou dezinye ke vrèman bagay sa nou pa kab achte l, nou pa vrèman kapab mete men nou sou li, nou di mezanmi, sa se tèt nèg. Èske yon moun kapab achte tèt nèg? Paske yon tèt nèg, mezanmi, pral chè anpil. Alò, nou toujou itilize tèt nèg pou lè yon bagay chè anpil. Ou menm ki gen yon lòt definisyon, pa bliye, m ap renmen tande l paske li kapab gen plis definisyon, li kapab gen plis lòt bagay andedan ti pwovèb sa ke mwen menm mwen pa rive dekouvri. M ap trè kontan li l nan kòmantè lan pou m kapab mwen menm mwen aprann de ou menm tou. Alò mwen menm se sa apati rechèch mwen, mwen te konnen e se konsa mwen te konn itilize l lè m te nan, lè m konn ap achte yon bagay ki chè nan peyi m, mwen toujou di konsa ke mezanmi bagay sa chè anpil, kote m gen kòm m achte tèt nèg sa? Hey, se tèt nèg wi! Alò mwen swete w pase bòn joune avèk.